Yo wè Wendy menn tèlman bèl frè. Nenpòt sa k pase kounya m ap boule l wi frè. Ah, sa gen wè mwen, Wendy tèlman dan kounya nèg. Mwen tèlman pa nan jwèt boule manman sa kounya nèg. Pa gen fanm nan men, tèt se fanm a zan menm papa. M ap boule. Bondye wi nèg. M pa nan jwèt nan moman an. Nan moman sa nèg jilèt m ye bòs. Jilèt m ye. M dan frè. Yo ok, men piti ki te pran fanm nan men. E miche. Ki piti sa? Piti sa menm? Wi men, ti fanm lòt bò a menm. M pa wè ki ti fanm non menm. Ti fanm dèyè a monchè. Ok, m wè ki fanm, m wè ki fanm menm, m wè ki fanm. Wè la, nou pral fè yon aksyon, fò m ka bat m ba miche yon kalòt menm. Ya. Lè nou pral pran pòz n ap pale don sòl. Ya. Epi pou miche antre ladan. Ok. Ou tande menm? W ap di H, m ap di P. Ok, pa gen pwoblèm ti Jesi. M ap vire miche. Yo m ba l blòdè pa m. Ak gen la mesye. Bonjou. Bonjou men. Bon, kijan m ka ede nou la menm? Nan diskisyon m ye avèk misye la menn. Diskisyon? M di misye konsa, lè yon moun fè yon sòl, lè moun nan peye, se P ou met nan kaye a pou moun nan lè P a, misye pa vle kwè m menm. Ah monchè, m di miche se H yo mete men miche ap plede di m se P, se P. Ah monchè, w gentan yon nèg sòt wi, w gentan wè se P yo mete monchè. P djo nan la. Oh shit man! A nèg yo fout mwen kalòt mesye. Oh shit! Nèg yo kraze figi m ak yon kalòt la mesye. Mesye nou fon bèl kou m ap jwenn nou ankò. Shit man.